Salut à tous. Mwen pataje refleksyon sa ansanm avèk nou. Si pa egzanp ou ta jwenn yon moun ki ap eksplike w kòman li te ale nan yon biwo, yon kote kèlkonk, e ke li te jwenn yon moun ki te ap byen resevwa l. Men, otomatikman l ap pale de moun ki te byen resevwa l la, èske se yon kwayan oubyen yon kretyen k ap monte nan tèt ou? Li pa fasil. Men poukisa l pa ka konsa? Poukisa kretyen yo pa ka vann imaj kòm moun ki sèvi moun byen? Poukisa kretyen yo pa ka vann imaj kòm moun ki trete moun byen? Poukisa yo pa premye gwoup de moun ki monte nan lespri moun kòm moun ki sèvi moun byen? Ou pa oblije genyen pou sèvi moun byen. Ou pa oblije rich, ni ou pa oblije toujou bay lajan pou sèvi moun byen. Mwen sonje, sa gen kèlke ane, mwen te ale an pwovens avèk yon lòt gwoup de moun, te gen mizisyen, lòt lidè evanjelik. Men nou ale yon kote an pwovens, moun yo pa genyen. Moun yo, se pa de moun ki rich. Men akèy nou te jwenn nan, sa plis ke 5 etwal. Yo sèvi nou. Yo sèvi nou byen. Donk, pou sèvi moun byen, ou pa oblije toujou bay kòb, bay rad, bay manje. Sèvi moun byen, se yon kesyon datitid. Mentnan, èske kretyen yo pa ta ka vann imaj kòm moun ki sèvi moun byen? Ki atitid nou vizavi de lòt moun? M pa pale a lidè evanjelik, kretyen. Kretyen bezwen aprann sèvi moun byen, à la manière de Jésus-Christ. Sèvi moun byen. Renmen moun. Gen bòn atitid vizavi de moun. Depi se kote k gen moun, an nou sèvi yo byen. Yo pa oblije kretyen. An nou aprann sèvi tout moun byen. Omwen kretyen yo ta sipoze bay imaj sa de yo. An nou travay pou sa. Li fondamantal antanke disip de Jezikri.